madan entèl. O sent madan entèl, bèl ti bout fanm plèn de gras, le Seigneur est avec toi. Ou se manman lavi, ou se manman bon kè. Nou, n se ti blòdè, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a e pou tout lè n ta vle fon bèk atè. Amèn. Au nom de ses paires de fesses et de ses beaux seins chéris. Amèn. Madan entèl ou sen. Oh, madanm. Mwen m pa stil de nèg k ap fè pwopagann, men pou ou, m prè pou m pran nenpòt gwo gagann e menm mouri gwo grenn. E m pa stil de nèg k ap jwe ak santiman ou, jis pou m santi m nan ou, men si santi bon ou ak boto ou pa sispann fout mwen sabò, wi se nòmal pou m vle vanje m. Mwen tout sa ki deranje m se ke devanje m. Ou la w ap gra. W ap bay parèt ou byen parèt pou fè m fin mazora tèlman m ap manje dan. Sèlman madan entèl, m w ap chache yon kont, m w ap chache yon zen, mwen m p ap mande mal pou ou. Ou wè si w ta pwoche pi prè m, ak de pwent tete w w ap kreve je m. Paske mwen, jis imajine w san rad gentan fè tout pwent lang mwen rèd. Epi tout lespri m santi fouk. E fòk ou ka wè kijan m ap baye tankou yon chen k pran nan tabak. Madanm, se chak ti kadans nan chak katye dèyè w ki ban m on zago grate. Ou gentan fè m gate nan gade foto w anba gwo solèy cho. Epi aprè, humm, madan entèl. Deja tout moun konnen w s on tòp, men se twòp pou mwen k ap fin gwo nèg nan sèl ponyèt. Tanpri, di m, èske l ap posib pou jis fè m kado on grenn plim? Hein? M di w, èske l ap posib pou jis fè m kado on grenn plim? Hein? On sèl ti fwa wi. On sèl ti fwa wi, madanm. Paske mwen, m santi m je t'aime ou, m je t'aime ou men gwòsè, m je t'aime ou men longè. Ayayay! Madan entèl.